Pandan semèn nan, gen yon delegasyon ki te rantre ann Ayiti, ki te soti depi la Guyane française, ki te vin fè yon ti chita pale avèk nou. Gen de Ayisyen ki te vini ladan li, yo te vin nan Maten Magazine, vin pale ansanm avèk nou. E se te yon plezi, paske nou konnen nou gen anpil fanatik Guyane française. Dayè, nou pwofite salye tout moun ki Guyane française, ki toujou kontinye ekri nou sou Facebook nou, pou di nou konbyen yo apresye travay sa a ke n ap fè a. Ebyen, mesye yo te rantre, nou fè yon ekip pale anpil avèk yo. Men w konnen Maten Magazine se pou ou l ap travay, si nou te pale avèk yo, n ap fè w wè sa. Men jis avan, JW, Loulou, nou te la, menm jan avèk mwen, nou te gen chans pou nou te gen yon konfrè ki nan metye a tou, k ap eseye vann yon imaj pozitif, dayè se sa l ye, de Ayiti depi la Guyane française. Blanc Lunet avèk Badio te pase nan studio Rodrigue Milien an. Nou pral envite w swiv kijan sa te ye avèk nou. Se yon plezi pou nou resevwa nan Maten Magazine de Ayisyen k ap evolye an Giyàn, se Badio e Blanc Lunet. E Badio nou konnen ki gen yon emisyon televize lòt bò a, e Blanc Lunet tou ki fè, yo de fè pati yon gwoup ki fè non sèlman rap kreyòl e ki fè rap fransè. Mesye, se yon plezi pou nou resevwa. N ap salye w osi. Se yon plezi pou nou deja de venir sou TNH jodi a. N ap salye tout kominote ayisyèn nan osi k ap gade n an Guyane e menm Ozantiy. San oubliye osi, ben, tout moun Ayiti yo k ap gade n la, n ap di nou ke JBM nan kay la e osi ke animatè nou an Badio. Paske m konnen ke gen moun osi an Ayiti ki konn swiv emisyon sou le sat e n ap tou salye yo tou. Wi, n ap salye w JW, n ap salye Loulou. Donk se yon plezi pou nou la. Donk n ap pwofite pou n salye tout telespektatè, telespektatris k ap gade emisyon an. Espesyalman, nou p ap bliye, kòm Badio di l, tout Ayisyen k ap gade emisyon sa depi Giyàn Fransè, Maten Magazine, se yon emisyon yo vrèman, yo pa negosye l, paske yo renmen tout sa k ap fèt yo. Donk, m panse ke se yon plezi pou nou la jodi a. Nou konnen ke nou fè pati de yon delegasyon ki vini an Ayiti. Donk, pale nou plis de misyon nou pandan jou sa yo. Donk, nou ka di ke delegasyon sa, anfèt, se yon delegasyon ki soti Guyane, kote ke gen prezidan rejyon e osi gen plizyè chèf dantrepriz ki vini. Sa, se a l'initiative de Ubi France. Donk, ki vini avèk yon kesyon pou moun yo, yo te ka wè si yo te ka vin envèsti ou enplante kèlke sosyete an Ayiti. Gen 3 jèn osi ki dorijin ayisyèn ki dan le batiman, e 3 jèn sa yo, yo fè deplasman isit la pou wè ki mannèv ke yo te ka pote sou Ayiti. E fò n di osi ke prezidan rejyon li la egalman, men pou pale dot aspè egalman politik sou sa ki konsène kominote ayisyèn nan Guyane, an sachan ke gen konsila jeneral Dayiti an Guyane ki an Frans. E la nan moman, sa misye, sa l vin fè, se tou senpleman vin regle difikilte osi Ayisyen yo, paske Ayisyen yo gen anpil difikilte an Guyane. Ok, m konnen ou pa sèlman prezantatè, ou se chantè tou, e notaman rapè, nou tou de, donk pale n de gwoup la. E JBM se yon gwoup k ap evolye an Guyane fransèz. Donk, nou vin ann Ayiti plizyè fwa deja, piske nou patisipe nan festival Bikini, nou fè pwogram deja, nou patisipe nan fèt Jele, etan Okay. Donk, gen anpil aktivite ke nou fè, nou sòti plizyè mizik. Donk, nou fè 2 kanaval deja. Donk, m panse se yon gwoup k ap fè chemen l. Bon, malerezman ke nou poko sòti albòm. Albòm nan preparasyon. Konnen pa gen anyen k fèt prese. Donk, si w bezwen vrèman pote yon bon nouvèl, kòm granmoun toujou di, fò w mize nan wout. Donk, m panse ke n ap travay. Donk, trè byento, petèt an 2014, aprè kanaval la, petèt moun yo ka gen chans pou yo genyen albòm JBM nan. Albòm JBM nan, se sou pe, Loulou, jan w toujou ap di l, ou toujou di ke Ayisyen ki aletranje yo, li pa sifi pou y ap gade Maten Magazine. Se pou yo vini. Donk sa se yon prèv deja ki montre ke moun yo menm k ap gade a, yo wè e yo vini, yo fè deplasman, yo vin fè quelque chose de concret nan peyi an. M te gen okazyon pou m te rankontre ou Suriname, ou te fè pati de yon delegasyon ki te vini, e nou konnen ke komemorasyon 50yèm anivèsè Ayisyen, kominote ayisyen an Giyàn, se byento. Wi, jisteman, mwen menm pèsonèlman, m fè pati komite a k ap òganize kokennchenn manifestasyon sa a. M panse ke ap gen, anfèt, nòmalman gen jounalis RTNH k ap prezan. E, anfèt, se yon gwo fèt l ap ye, piske se yon okazyon Ayisyen ki an Giyàn, paske jodi a nou kapab di w ke nou gen yon kominote ki vrèman emansipe an Giyàn. Donk, se vre, se byen domaj ke anpil moun isit an Ayiti, yo toujou gen tandans se Lèzetazini, se Kanada, men nou menm an Giyàn, donk se yon opòtinite pou nou pwouve ke kominote sa k ap viv an Giyàn nan, nou se Ayisyen, nou patisipe tou nan sa k ap fèt nan peyi a, nou trè enterese nan sa k ap fèt nan peyi a, paske depi ke TNH, RTNH vin anlè kanal satelit, tout Ayisyen se sa yo gade. Jodi a yo gen chans sa y ap viv sa k ap pase nan peyi a, y ap swiv jounal, tout bagay nèt. Donk sa vle di m panse ke nou menm se imaj sa ke nou bezwen, m ta kab di wi nou bezwen vann pou yo wè ke nou yon kominote ki vrèman enpòtan piske nou gen medsen, nou gen anseyan, nou gen tout moun, ok, nou gen anpil chèf dantrepriz nan tout domèn an Giyàn fransèz. Donk m panse donk le 13, 14, 15 desanm se vrèman yon gwo chenn manifestasyon ke n ap fè, kote n ap dekore tou. Gen de moun k ap di ki la depi 50 an, ki egziste toujou. Donk moun sa yo, n ap ba yo yon onè. Donk sètadi ke se, m ta kab di, se yon gwo, se yo ki te fè chemen an pou nou. Donk ki fè jodi a, nou menm nou kapab la, mwen menm ki pli jèn, donk m gen 13 an depi m ap viv an Giyàn fransèz, m kapab di w se paske yo te fè yon travay ki te enòm ki fè jodi a mwen menm m ka benefisye travay sa a, donk ke m ap kontinye nan chemen an. E JW, nou konnen osi ke le 20 mwa sa, yo te fè yon aktivite pou montre solidarite yo a sa ki te pase e 18 novanm 1803, se te fason pa yo pou yo te fete batay de Vètyè. Di nou nou menm kijan aktivite sa te ye. Wi, se yon manifestasyon ke nou te fè, piske pa rapò a sa k te pase e pa rapò a sitou sitiyasyon Sendomeng nan, piske nou jije bon ke nou se Ayisyen, e moun yo tou se Ayisyen menm jan avè nou, paske tout kote ki gen Ayisyen ap viv sou latè beni, nou tout se frè, nou se sè. E youn nan bagay ki ba nou anpil respè laba an Giyàn, m panse se toupatou dans le monde, se paske nou se premye pèp nwa endepandans. Donk sa vle di ke yo respekte sa. Gen pwòp asosyasyon dominiken laba ki kopere ansanm avèk nou, ki te patisipe ansanm avèk nou, ke yo pa aksepte desizyon an. Epi an menm tan tou, se te yon fason, piske gen yon komite laba, m ta kab di w, ki ap sipòte gouvèneman sa a pou bèl travay l ap fè nan peyi a. Se te yon opòtinite tou pou yo te tou manifeste kontantman yo, piske gen anpil moun chak fwa yo vin nan peyi a, lè yo retounen, yo gen anvi retounen. Mwen menm pèsonèlman, pou Kanaval dè Flè ke m te la, kote m te vin avèk de moun ansanm avèk mwen ki te vini, yo tèlman kontan wè peyi a, yo deja di m yo ta renmen retounen. Gen yon pakèt lòt Giyanè ki swete pou yo vini nan peyi a, pa rapò a sa y ap gade nan televizyon. Ok, donk sa vle di yo wè gon chanjman, yo wè gon bagay ki kòmanse fèt e yo ta swete travay sa a kontinye, se nan menm rezon sa a ke yo te pote solidarite. Alò, jis avan nou fèmen entèvyou a, se ki lè, m ta ka di piblik ayisyen an, anfen popilasyon ayisyèn nan, ap jwenn nou sou sèn an Ayiti? Yo jwenn nou sou sèn deja, kòm mwen di w deja. Ki pwochèn fwa dakò. La nòmalman n ap prepare kanaval nou. Nou gen yon videyo ki fin sòti la e m panse ke y ap gen chans pou yo dekouvri l sou televizyon an, ki se tit mizik la se Notre Force. Nou gen yon lòt videyo ke n ap travay ankò ki se N ap jere tann. Donk m panse ke l ap posib n ap nan peyi a pou kanaval 2014 la. Petèt osi aprè kanaval la nou gen lòt pwogram nòmalman pou lenstan ki kòmanse an preparasyon. M panse ke y ap gen chans epi pou grann vakans la tou, gwoup la ap debake nan peyi a, m panse tout piblik la ap gen chans pou yo dekouvri nou. San oubliye, fò m salye rès nèg yo ki se Monley ki an Giyàn fransèz, nou gen TJ ki an Giyàn fransèz tou, tout nèg sa yo ap regle aktivite pwofesyonèl yo, nou gen MAJ ki ansanm avèk nou k ap viv isi, e m panse trè byento tou k ap ansanm avèk nou laba. Donk, jisteman, JBM ap gen pou l pèfòme nan pwogram k ap fèt la nan 50 an. Ok. Men ou di nou ke Maten Magazine, ke se yon emisyon ki trè regardé. Mwen menm m ta renmen konnen, daprè nou menm, ki feedback, ki jan nou wè ke Ayisyen lòt bò yo pran emisyon an e ki jan Giyanè yo pran l. Si tout Ayisyen an Giyàn te ka vini nan emisyon sa, yo t ap vini. Si yo te kapab, paske yo renmen Cassidy, yo renmen ou menm Loulou, yo renmen KW, yo pa negosye emisyon sa. Menm timoun yo, tout timoun, sitou, pa sitou timoun yo le mèkredi maten, yo pa tèlman, le mèkredi maten pa gen lekòl laba. Donk mentnan yo al lekòl de 8 è a 11 è, yo gen tan pou yo gade emisyon an, televizyon yo, y ap veye emisyon depi lè a pral rive. Gen de moun ki menm, paske yo redifize emisyon an m kwè a 3 è di maten, gen de moun ki menm veye redifizyon emisyon an pou yo gade l tèlman yo apresye emisyon sa a, Maten Magazine. Donk moun yo vrèman branche, yo vrèman fan emisyon Maten Magazine. E si w gon dènye mo pou bay, paske pa bliye ke gen popilasyon moun ki an Giyàn ki konnen ke nou vin reprezante yo k ap gade nou. Anplis, nou genyen des Haïtiens d'ici là ki bezwen konnen kijan nou menm n ap viv an Giyàn. On mesaj pou yo? Moun ki isi yo, m kab di yo, bon, mwen menm Blanc Lunaire, m se yon chèf d'entreprise ke m ap evolye trè byen an Giyàn. Donk, se vrè ke m se yon moun m toujou di sa, m pa di m ayisyen pase pyès moun, e pa gen pyès moun tou ki ayisyen pase m. Donk, m renmen peyi m anpil. Donk, se youn nan rezon m vin nan peyi a trè souvan. E an menm tan tou, la Guyane se yon peyi ke m trè rekonesan anvè li menm. Paske jodi a m kapab di w, se yon peyi ki fè bokou pou mwen, anpil, anpil, anpil. Donk, se yon dezyèm manman la Guyane ye pou mwen, paske jodi a m p ap kite Guyane fransèz m al viv Etazini pou ni Kanada. Paske m. Antoulèka, nou ta swete w kite Guyane fransèz pou w retounen lakay ou la. Sa, se pwojè a sa. Se pwojè a sa. M swete w travay sou li seryezman, paske nou menm, jan w wè l deja atravè Maten Magazine, jan moun yo ka swiv li, se peyi a. Se peyi a, m pa konn ou menm antank animatè, èske atravè kanal la, ou konn vann peyi a? Mwen menm kaziman, e sa m fè sèlman, tankou m di nou, premyè pati se du journal sou Ayiti, men osi gen yon ti brèv mwen konn fè avan ke m pase sou klip yo. Donk m ale sou sit ministère du tourisme ousinon ankò lòt bagay. E la sa m mete an valè se tou senpleman tout bote k gen an Ayiti. Lè m te vini pandan grann vakans lan la, malgre te avèk iPad mwen, m filme Carnaval des Fleurs la, lè m annik rantre dirèkteman an Guyane, m fè tout bagay mwen epi m pase l pou emisyon yo. Gen moun yo te menm etone de wè kijan kanaval la te pase isit la. Paske an Guyane gen kanaval osi kaziman nan menm peryòd la, men se yon kanaval ke yo rele hors saison. E li pa fèt menm jan avèk sa Ayiti a. Donk la se nan dancing moun ale, se bal pare maske. E donk se konsa bagay yo ye. Gen anpil moun yo di ke yo ta renmen dekouvri kanaval sa. E osi pa rapò a rezo yo, chak fwa lè n vini, nou pataje tèl e tèl bagay, gen moun sa ba yo anvi dekouvri. E donk vwala, mwen emisyon m nan, n ap travay osi avèk kominote ayisyèn an Guyane nan. Donk lè w wè gen yon enfòmasyon ke w bezwen veyikile, gen bagay ke yo bezwen fè, yo rele m, yo di m bon Badio, men tèl e tèl manifestasyon pral pase, èske w ka ban n bakòp sou sa, epi bagay yo fèt, travay la fèt. E pa sèlman ayisyen k gade l osi, gen chinwa, nou konnen ke la Guyane se yon pèp ki trè divè, kote ke nou ka jwenn chinwa, brezilyen, sirinamè, e yo tout yo gade l lòt bò a. Sa a pa gen eksepsyon sou sa, se tout kilti Guyane nan ke n ap jwenn devan tele a pou gade emisyon an ki se Haiti Music. Antouka, m remèsye w Badio, m remèsye w tou Blanc Lunaire. Se te yon plezi pou ke nou te resevwa nan espas Maten Magazine. M panse n ap rete an kontak e de tan a ot w ap fè nou part de kòman feedback la ye e nenpòt aktivite ke n ap fè tou e n ap se ap toujou yon plezi pou ke nou difize l atravè emisyon Maten Magazine. Ok, ben, se te yon plezi pou nou menm tou. Donk, m ta swete pou 50 an an, kèlkeswa jounalis ki dezinye pou ale laba, n ap resevwa l avèk yon akèy trè chalere. Donk, kòm nou menm n ap travay vrèman sou sa, paske 50 an vrèman preokipe nou. Donk, m ap pwofite okazyon sa pou m salye tout staff Guyane Française la k ap travay pou evènman sa a, André Rameau, Serge Océan, tout moun sa yo, Milouse, Mèt Premye, k ap travay, Bontan, e tout moun sa yo, Serge Océan, Seyans, n ap travay darachpye pou nou reyalize kokennchenn evènman sa. Mèsi ankò yon fwa, se te yon plezi pou nou te resevwa nou, medam, mesye, se te Blanc Lunaire avèk Badio, de Ayisyen k ap evolye an Guyane. Medam, mesye, rete branche Maten.